Se yon batay ki kòmanse ki pa acheve. Se yon karyè eskolè ki pa boukle. Se yon kous ke w kòmanse ki pa finalize. Se 14 an lekòl ki gaspiye, se pitit fi yon manman ki peri, yon pitit fi yon papa ki pèdi. Akwabon pou te al lekòl tout sakrifis ou yo, tout tan ou te konn pran pou etidye, pou travay, pou leve bonè dòmi ta, kisa yo itil ou jodi a? Anyen. Petèt ke w te gen avni antre nan inivèsite, se si ke w te gen pwojè aprann pwofesyon pou te itil fanmi w e poukwa pa peyi w. Se avèk anpil tristès m ap ekri tèks sa a e chak gout dlo nan je m ki fòme chak grenn mo. Si se sa yo fè bwa vèt la, kisa yo va di pou bwa sèch la? Se yon jèn, menm jan avèk mwen, ki nan menm tranch daj avè m e ki sot konpoze egzamen bak menm jan avè m. Domaj, olye ou jwenn rezilta travay, se rezilta lanmò ou jwenn. Asasen sa a demontre enkapasite dirijan nou yo. Kilè n ap fè peyi? Kilè pitit tè a ap sispann pèdi lavi yo nan vye kondisyon sa yo? Kilè n ap pran konsyans? Bèl demwazèl, ou mouri ak silans ou. Ou mouri ak zye w bande petèt ou te anvi di yon dènye mo, petèt ke ou te anvi bay manmi w papi w yon dènye rega. Men mechan sa yo, san pitye sa yo, san imanite, san konsyans yo vòlè vi w. Jodi a se tou pa w ou pran devan, demen se va tou pa m e landemen se va tou pa yon lòt. Nou vini fòk nou ale, men se pa menm jan de kondisyon sa yo yon jèn ap pèdi lavi l. Sa touche m nan kè m, m santi m blese, se tout yon peyi ki an dèy. Se si ke Bondye gentan pare demen l ap tann ou paske li anlè a l ap swiv tout sa k ap pase isiba. Rèy mechan yo gen pou fini yon lè. Mèt pwofite detwi gaspiye vi moun. M ap swete kondoleyans ak tout fanmi demwazèl la spesyalman paran l, Bondye ba nou kouraj pou nou sipase gwo dram sa. Rest in peace demwazèl. Bon vwayaj. Tèks sa a patwone pa Team Motivation. Kredi bay Wilboy le Comique.